Charles, ou se yonn nan moun ki okipe yon plas enpòtan nan komite kanal la, nan konstriksyon kanal la tou. Men, ou se yon moun ki fè pati de sosyete sivil Wanament la. Jodi a, mwen konstate fwontyè la louvri e mwen konnen nou pa pou ke fwontyè la te louvri. Ki premyè enpresyon w? Bon, tou dabò, fò m di w, se pa paske nou pa pou fwontyè a louvri. Nou pou fwontyè a louvri, men nan de kondisyon ki jis, ki ekitab e nou ta kab di, nou di, premyèman, fòk gen de kondisyon sine qua non. Fòk gen kondisyon, fòk bagay yo fèt legal, fòk yo fèt selon lè nòm. Paske se pa te nou ki te pran fwontyè a ki te fèmen l, se yon fwontyè ki te fèmen inilateralman par le président dominicain. Donk jounen jodi a, si y ap gen pou louvri l, y ap louvri l selon les normes. Et voilà, les normes ne sont pas respectées et la frontière a été ouverte. Wi, donk, e tout moun ka konstate ki e ki e ki e ki ankò ki re-ouvri fwontyè la, menm metòd la, menm moun yo ki vini avèk menm sizo, kounye a yo pa vini avèk bagay yo siye l, yo vini avèk yon sizo yo koupe l, epi yo vini ak gwo machin yo, machin nan se TM 77 e 954, m kwè se nimewo plak la, pa sa li retni m, e donk se jan de moun sa yo a, se jan de ki vini epi ki ouvri fwontyè la. Kounya la, kisa sosyete sivil la, nou menm nan sosyete sivil la, nou konte fè pou ke nou, sa nou te bezwen an, li fèt? Jiska prezan nou an obsèvasyon, paske sa ki pase la, nou pa konnen l, nou pa te okouran de li, se lè nou leve maten an. Men li fèt, Manno. Li fèt, li fèt, sèt, li fèt, men se yon vagabondaj ki fèt. E èske moun serye ap pral twouve yo anndan yon vagabondaj pou ap louvri fwontyè, pou ap nan nenpòt kondisyon? Dayè, bon, mwen menm, jan m wè bagay la ap fèt la, jan nan kondisyon ke l fèt la la, se yon wont li ye, non sèlman pou nou pèp ayisyen, men pou lemonn k ap gade sa k ap fèt la, pou wè se yon gwoup gang k ap louvri, se gwoup gang k ap fè lalwa, se gwoup gang k ap, e m di yon bagay, si otorite yo pa pran men yo, pa sezi opòtinite sa pou kòmanse mete moun sa yo anba kòd, ebyen demen pral pi tris, paske e zòn bò isi a gen pou tounen Site Solèy, zòn bò isi a gen pou site Site de Dye, m pa konnen, Vilaj de Dye, e zòn bò isi a gen pou tounen Lasalin, e m pa konn si ou konstate sa yè swa, kout zam chante nan tout Wanament. Donk sa vle di, se yon avètisman. Nou konn rezon an? Se yon avètisman ki klè, ki montre ke gang kòmanse vizite nou. Ok. Kounye a la, Manno, nou pa te pou ke fwontyè a la louvri. E li ouvri. E nou di kanal la pap kanpe. Mwen konnen ouvèti fwontyè la lye avèk travay k ap fèt la yo. Èske ouvèti fwontyè la pap deranje kanal la? Bon, deja se yon kanal ki fini. Nou te deja klè, nou te di KPK, kanal sa pap kanpe, e i te mèt se te sou kadav nou pou yon moun ta pase, sa pa ka kanpe. Mentnan jounen jodi a, yo ouvri fwontyè la, se pou wè si kanal la va kanpe, kanal la pap kanpe. Sa a nou klè sou yo, e ke nou di ke yo ouvri fwontyè la e yon fason ilegal. Bon, mwen, bon, m ta ka di, m gen lòt ekspresyon menm m ta va di. Donk, men, jan yo ouvri fwontyè lan, lemonn ap konstate ke se pa Leta ayisyen oubyen se pa pèp moun ki t ap lite, ki t ap bay kont kesyon an ki ouvri l, men yo wè se yon seri de bandi, nèg ki ame, ki vini, ki soti an Repiblik Dominikèn, ki louvri l e ki tounen an Repiblik Dominikèn. Nan sosyete sivil la, nan nivo sosyete sivil la, ki mekanism nou pral mete sou pye pou ke revandikasyon nou t ap pale de yo tout tan an, yo respekte, menm si fwontyè a ouvri? Bon, pou nou menm, revandikasyon nou yo, yo toujou jis. E petèt nou gen yon pèp ki ka pa konprann reyalite l ap viv la. Nou te di 1, se pou nou gon mache bilateral, yon jou pou Dominiken, yon jou pou Ayisyen. Nou te di tou, afè kesyon estadi a, Ayisyen pa gen dwa peye estadi a. Nou te di tou, afè kesyon Ayisyen al pase 29 jou an Dominikani pou l ap pete kouri, nou te di sa pa gen dwa fèt. Se 90 jou nòmalman yo dwe bay kèlkeswa Ayisyen ki rantre an Dominikani an. Li gen 90 jou devan l pou li kapab. Donk sa vle di nou gen yon ta de revandikasyon ki se revandikasyon ke nou nou fè pou amelyore sitiyasyon pèp sa a menm. Men si yo pa konprann nou. Èske pèp la ka toujou konte sou sosyete sivil Wanament pou ke nou fè revandikasyon sa yo pase? Nou menm nou toujou klè sou kesyon nou, nou pa gen ni 2, ni 3, ni 4 revandikasyon. E 7 revandikasyon sa yo, se 7 revandikasyon ke nou deja bay Leta ayisyen, i genyen nan men, i gen, yo genyen nan men yo pou kapab fè pase revandikasyon a nenpòt ki moman y chita avèk la Dominikani. E si sa pa fèt, sa n ap fè? Bon, nou pa ka al negosye pou tèt pa nou, se yo ki la jiska prezan. Èske nan jou k ap vini yo ka gen manifestasyon? Bon, jiska prezan, m poko ka di w anyen de sa. Ou santi se yon gwoup bandi ki louvri? Tout moun t ap konstate. Mwen menm m t ap gade sou, se menm jan m t ap gade sou Facebook la, m t ap gade sou rezo yo, m gade m wè dè zotorite, tout moun kwaze men yo, y ap gade. Men sa, Donk sa vle di yo te konnen byen sa k ap pase a. Se yon ouvèti deta paske ladwàn prezan, polisye prezan, donk sa vle di la se pa yon gwoup bandi. Bon, kèlkeswa jan w vle vire l, vire l. Men mwen m di. Lapolis te la, ladwann te la, yo konnen sa ki fèt la. Se pa paske yo pa konnen sa ki fèt la, yo konnen sa ki fèt la. Mwen m klè, m fini. Sa vle di se an konplisite sa fèt? An konplisite. Bon wout ouvri bwè nwa an konplisite. Mwen m pa t ap di non, men kòm ou di, m dakò avè w. Èske nan sans sa n ap toujou chita avèk Leta osen de sosyete sivil la? Leta, Leta, Leta. Nou pa gen pwoblèm pou nou chita. Malgre w sot kalifye yo de sa w sot kalifye yo a. Wi. W ap chita avèk yo? Bon, si pou nou chita, si yo rele nou pou nou chita, n ap chita, men sepandan, se pa avèk nou y ap vin chita, y ap chita avèk Leta dominiken, Leta ayisyen, pou yo kapab negosye, pou twouve yon akò, yon bagay ansanm. Sa vle di ke fwontyè la louvri, ke l pa ouvri, kanal la pap kanpe, fò l fini. Pa gen kesyon kanal kanpe men. Bagay sa se bon bagay mwen, m pa dakò moun poze m kesyon sou bagay sa ankò. Nou gon kanal ki fini w ap pale de kanal kanpe. Kòman l ap kanpe la? Sa pa gen kenn efè l ap fè sou kanal la. Pa gen kenn efè li ka fè sou kanal la ankò. Paske kanal la fini. Ki mesaj w ap voye bay gouvènman dominiken an e avèk moun ki an Ayiti ke ou sot kalifye de konplis avèk yo ki ouvri fwontyè la? Mwen sèl sa m ta va di, pou m ta toujou vle pou Abinader toujou rete sou pouvwa a, paske Abinader se pa yon abi ke l fè nou. Abinader fè nou yon gran favè. E toutotan ke Abinader la, ebyen, m panse ke n ap toujou panse a la tè, n ap toujou panse a lakay nou pou nou al pwodui, pou nou fè manje lakay nou, pou nou sispann rete avèk Dominiken, paske nou s on nasyon, nou s on pèp, nou s on pèp ki diy, nou s on pèp ki travayè, se yon pèp ki, m ta kab di, ki gen yon diyite ekstraòdinè. Donk, sa vle di nou menm, nou kwè ke souverènte peyi sa p ap janm ka tounen pase anba pye ankò. Èske ou panse ke nou pwofite ase de fèmti fwontyè la e de desizyon Abinader la? Bon, mwen, jiska prezan, mwen, m di w m ap byen kontan pou Abinader ta fè yon katran ankò, pou nou ta fè yon katran tou ap travay pou ke peyi a bay manje nòmalman kòmsadwa. Paske Abinader se pi gwo satisfaksyon li te ka rann nou, lè li vini kanpe la, jan li te kanpe la, ki pèmèt ke kanal sa ka reyalize la. Nou di Abinader mèsi.